Bonjou, bonswa entènèt. E anpil salitasyon pou tout fanatik mwen yo. So, gon ti zen k ap pwolonje sou rezo a la. Moman an, pandan ke mwen di sa, m pral ba nou yon ti goute pou nou ede m jere ti zen sa, silvouplè. E si nou renmen videyo a tou, mete dife, mete dife, mete dife. Ou konnen m p ap pran sa nan men w, m p ap tolere l konsa. E vre? E si m fè l, sa k ap pase m? Ah manman, eseye wa wè kisa k ap rive w. Kisa k ap rive m? Sèlman mwen menm ki ou menm m pa t ap aji konsa. M pou ba w konsèy nan. Ban m di w non. Ah! Mike, kisa k ap rive m? M di w m ba w konsèy lan, se te mwen menm ki ou menm, m t ap poze, m t ap menm rekile menm. Ou wè sa m di w lan? Ok. E, men e pa t mwen menm. Wi, ok, bebe. Ou mèt pale pa mwen. Ou mèt pale, pale pa mwen. Ah, vini, vini, vini. Ah, vini. Ban m di w. Sa ki gen la? Ah, ou konnen kase gou ap bet yo was. Non, bebe. Ou konnen m p ap, nan, m p ap ba w manti. Wi, e te mwen menm. E te mwen menm, wi, m ta nan len an. Wi, e te mwen menm, bebe, e te mwen m te parèt non. Sa w gen la manman? Ou bezwen konnen se te mwen menm, m di w wi e te mwen menm. Sa w t al fè? Bebe, e te kot Jackie m t ale wi. Ou te jwenn Jacques? Non, m pa t jwenn Jacques, m pa t jwenn Jacques. Kounye a la, e, m t al kot Jackie an, m panse m t ap jwenn Jackie, m tande Jackie pa la bagay sa yo, Jackie al fè, on jou, m pa konnen, al travay bagay sa yo. Li pa la. Kounye a, ou konnen Jackie kòman l ye. Epi, m ka di Mika tou, on fason konn kòman l ye. Sa vle di yo pa menm moun. Kote Jacques ka pale pi lèd avè m, men Michaella ap on ti jan dose. E m te lòt bò a, m te di l konsa, ban m on ti bagay pou m bay, m manje. Ban m on ti bagay pou bagay. Ban m on ti manje, men. M t ap manje, epi pandan m fin manje, m te di l m gen pipi, li te ban m ji, li te ban m dlo, tout bagay. M te di l m gen pipi, l al mennen m nan douch la, m al pipi. Epi, e pa menm, l al mennen w nan douch la, w al pipi? Non bebe, li. May. Manman a. E pa sa, e pa sa non. Li moutre m douch lan, li di m ale tou dwat. Sa m wè an e pòt m wè an. Ou pa t janm konn douch anlè a, kote w te rete an? M konnen l. M ap pale avè w sangrendon, Mike. Ou pa t janm konn douch ou? Manman, w ap fè m ri. Ok. Kounye a pou te ret nan yon kay ou pa konn douch lan, Mike. M pa t ret anlè a menm non. Ah, ou pa t ret anlè a, Mike? Ou te konnen. E pa t yon jou m te fè. E pa t yon jou lè nou te fenk vini an. Wi, ok, ok, bebe. Li te di m konsa, ou konnen y ap bay moun limit nan kay lan menn. Li di m konsa, Mike al tou dwat pòt ou jwenn nan se douch lan. Kounye a m antre m pipi. Epi li t ap fè live. Kounye a pandan m ap soti, men avan li te di m pase, li te fè m pase pou m pa t parèt. Pandan m ap soti, m santi m ap parèt nan live lan. M di m ap parèt wi bagay sa yo. M moutre l men m parèt nan videyo an. Kounye a l di an e vre ou parèt. Epi m soti. Mike ase, m pa yon timoun piti. Apa w ap pran m pou egare? Manman m di w yon bagay men w ap enève. Ou konnen m t ap ba w manti. Kounye a pou Mike pran m li mete m kanpe l ap di m yon ekip tenten tankou s on moun ki pa konprann. M wè videyo a wi ki sou YouTube lan. Ebyen ki videyo an kisa? Se nan douch lan m t ap soti m di w. E nan douch w ap soti do touni an Mike? M te do touni? Gade. Nan douch w ap soti do touni an? Men kounye a la w ap met afè pa w. Kounye a la w ap met afè pa w. M pa t do touni papa. Se nan douch m t ap soti, m te fin pipi bagay sa yo, m te lave vizaj mwen tou, epi li avan m te pase pou m t al nan douch lan, li te ranje kamera pou m pa t parèt. Lè m ap bay ankò m wè m ka parèt, m di, m parèt men m di men m ap parèt wi. L al di an e vre w ap parèt. N ap bay blag, n ap ri tankou de rien n'était, tankou se de moun. Oh bon, sa gen la manman? Sa gen w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Ou konnen m ta pral fè yon, sa w met nan tèt ou an e pa sa l ye non manman. M wè e pa sa. Se sa m konnen m panse w te wè e sa. M wè e pa sa. Vrèman vre, tout sa k nan tèt mwen yo e pa sa. Ah manman. Ou konn kisa yo ye? M se, Timoun, ban m di nou, lè n ap jere yon bagay, lè n ap jere afè pa nou, ou toujou mete yon kamera bagay sa yo men. Ou vin tounen Jaki kounya. Timoun, bebe ban m di w. Ou p ap chanje Mike. Woy. Non, a manman. Ban m pale avè w. Ban m pale avè w. Ou konnen m renmen w. E m konnen tou ou jalouz. Men, pafwa fò w eseye kontwole kò w. Èske w panse m ta pral janm al kay Zakzak lan pou m al jwenn Mika pou m dis, pou m dat? E kisa w t al fann a? Non, sa w konnen k pase. Èske m panse? E kisa w t al fè Mike? M t al kay Zakzak, m t al kot Zakzak pou m pale ansanm avè l. Ou konn Zakzak pa la, w al anlè a w al dòmi. Ou fè 2 jou anlè a Mike. Kiyès ki fè 2 jou anlè a? Mwen menm. Mwen menm. Kay Zakzak lan m fè 2 jou. Ou fè 2 jou ap dòmi anlè a. Bravo. Byen pase. Kounye a konbyen timoun ou pral vin la? Ala bagay pou m bay. Èske w tande kalte bagay? Bon Jezi, sa k te di m al manje anlè a? Se bouch mwen k ap mete m tout la wi. Bouch mwen wi. Bouch mwen a pye m. Bouch mwen a pye m. Konbyen timoun ou pral vin la? W ap reponn? Ki bagay timoun n ap pale ankò la? Mike, odasye. Ah w ap kòmanse, w ap kòmanse enève m. Serye wi. Wè m tou malad. Bon si te nève l t ap pi bon wi. Wè m tou malad. Bon m di w, manman, men kisa k pase, jan m di w lan. M t al anlè an. M t al kot gran frè m. Pou frè an te ka ban m yon ti kòb. Men m pa jwenn li. E nan moman m pa jwenn li an, m tou pwofite rete pou m pale a Mickaël pou m di l konsa, fwape m kèk ti bagay, ou konn Mickaël on ti sans sansib, on fason, sitou pou mwen, m ka di sa. Ou konn sa deja. Men n p ap pale de bagay renmen la. Kounye a, li ofri m manje, li di m chita, li ban m dlo, apre sa l ban m ji. Yo, vant mwen byen plen bebe. Sa m t al fè visye, m fè visye an vre. Epi, m di l m gen pipi wi, m ka al nan douch lan. Li di m fè tou dwat. Men l te live, epi l ranje kamera pou m ka pase. Apre, lè m ap soti, m voye ti pwent tèt mwen pou m wè si m p ap parèt ankò. M wè m ap parèt. M di m ap parèt wi. Li di, ou mèt vini, l fè m sin. Kounye a m bay men m konsa, m di, wi, mwen menm. Kounye a l al gade, l di, o, ou parèt vre. Apre sa, m fè l sin, babay, m ale. Fini? Wi manman, wi, ou pa vle kwè m, ou pa vle kwè m, ou panse plis ke sa. M eseye konprann ou. Eseye konprann ou, paske se fanm ou ye, ok. Se toutafè nòmal pou fè jalouzi. Pou afè w, pou byen w, wè. Pou sa w redi genyen, bon, pa pwoblèm, men an vre, sa w panse an e pa sa l ye, manman. M bezwen pale avè w, men m oblije mete yon bwa kamera sou mwen, m oblije bay. W ap montre moun bagay mwen menm. Finalman Mike. Manman, nou gon ti bagay, e pa sa m te bezwen mwen menm. M pa bezwen. Ou p ap chanje. Wo, m pa bezwen kòmsi renmen rezo, bebe. Kòmsi ti bagay rezo, ti bagay rezo. Gade nou fè 2 jou la, nou fè 2 jou la. M wè ou pa vin wè m bay a kamera, bagay sa yo mwen menm tou. Gade, ou wè n byen poze, pa gen moun ki nwi nou. W ap tande m kounya? Men bebe, antouka, m ap di w. Non, non, padon, e pa fòt mwen. Ba w tan, afeksyon, pale avè w. Manman, ou pa bezwen vin pale de tout bagay tan, afeksyon, bagay sa yo, m konnen yo deja tout la, tout pou mwen. Men ou gon ti pwoblèm tou. Lè m di w yon bagay ou pa kwè, ou plis kwè fanatik yo, m gen enpresyon ou gen lanmou kòmantè. Non, ou gen lanmou kòmantè koz nenpòt sa moun di nan kòmantè, ou vin kote m, ou vin sou do pye m pou di m e vre. Mike, yon bagay m wè a de grenn je m w ap vin di m gen lanmou kòmantè. Ok, ou wè sa a de grenn je w. Mike, sispann, sispann. Mèsi. Ou pa bezwen di m yon mo la ankò. Men kisa w te wè m t ap fè manman? Kisa w te wè m t ap fè? Sa n pa t filme anndan an. Serye? Koupe videyo an pou m pale avè w. M pa renmen lè w met bwa kamera w lan sou mwen. Pa manyen telefòn mwen Mike. Epi w ap tande tout sa m ap di w pa p di anyen. Wi baby. Pa manyen m. Ah vini. Sa l gen la? Vini m ap tande w. Man, m di li pa mwen menm men èske w konnen, èske, e pa ou menm k ap fè m depale konsa? E pa ou menm k ap fè m depale konsa? Pran tan a yon moun tankou Mike p ap mennen m nilpa. Plede blame w pou yon sèl bagay p ap rezoud anyen. Donk plede di Mike fè sesi, Mike fè sela, Mike pa fè sa, Mike fè sa pito. Tout sa yo p ap chanje anyen. Ok. Donk ou tounen ak ex ou. Ke w di m sa anfas. Se pa sou YouTube m ap wè videyo. Èske se yon kesyon poze m ap pale Mike pa gen anyen w ap di. M ap sèlman fin pale m ale. Se pa sou YouTube pou m ap wè moun oubyen yon kòmantè oubyen yon moun ta prive m li voye videyo a ban mwen. Rele m nan telefòn, m ekran, Chama, m tounen ansanm avèk Michael. M p ap gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Èske se yon bagay ou vle tande nan bouch mwen la? Wi, m ta renmen tande. Ok. M tounen ak Michael. Mwen menm ansanm avèk Michael, nou pa ansanm ok. E nou pa ènmi tou. Nou te gen yon relasyon, nou pa genyen l ankò. Kounye a m ka di, li pa zanmi m, m pa zanmi l tou. Men, sa pa vle di nou ènmi. Nou gon salitasyon, epi M pa ase djab si tout fwa m ta wè l nan yon pozisyon pou m ede l pou m pa fè sa. E m panse de mèm pou li tou paske li li fè anpil bagay pou mwen. M ka di sa ok. Men baby m pa ansanm avèk Michael ok. Fini? Wi m fini. Donk Mike, lyen mwen gen ansanm avè w lan m ap koupe l. Ah non. E ke. M pale de lyen, li menm lyen gen ansanm avè m. Li toujou ap vin fè m ti bagay sa. Sa l ap fè m la? Ou vin ban m love la. Vin ba w love. Timoun, ban ann koupe videyo an. Poze, ban m fin di, woy. Ah manman ah. Mike pa fè sa ah re re kèt. Fini bebe. Sa w gen la? Pa nan bagay sa la avèw ou toujou. Gad yon zen. Ok. Timoun. Bebe fache avèm. On ti dezòd. Wap fin tande sa map di an devan tout fanatik mwen yo. Timoun, bebe fache ansanm avèm paske m t al anlè an epi l wè yon videyo, li wè yon videyo ok, li wè m ki lòt bò a men timoun m pa t al fè anyen, M pa t al fè anyen. Mwen konnen se fanm li ye e toutafè nòmal pou l fache jan w wè li an la. Bon m wè l pa fache kisa se wi timoun silvouplè silvouplè sispann met vye bagay nan tèt Chama pou mwen m pa renmen sa non nou ret la nap di pil vye bagay ebyen vini kite videyo an. Sa genyen? Kisa m genyen? M di pou gen videyo an. Sa w ap fè m la? Videyo an manman. Mike ka ranje kò nan videyo m nan m fin pale m al lakay mwen. Ebyen fin pale la non. Fin pale la manman. Ranje kò dèyè m. Kote w ap monte sou telefòn mwen la? Enben m pale. M la, pale. Donk timoun. M ap koupe tout lyen m gen ansanm avèk nou. Nou tout konn ki lyen ki relye nou ansanm. E. Guys, manti, pa okipe nou tande, pa okipe, pa okipe Chama. Yon ti bouton. Ki se, Mike pa fè m sa, kite m pale epi kite m koupe kamera m, m al lakay mwen. Timoun, w ap vini, w ap vin panse vye bagay. Ah baby men, ou konnen, ban m di w, èske ou konnen m t ap janm fè yon bagay konsa? Sa w gentan fè a wi? Non, ann serye. Non, m pa vle w, m pa vle w. Plas mwen k pa la, ban m di w. Non, m pa vle w aji sou emosyon. Ah. Mike, plas mwen pa la, m ap just kite. Trè senp. Ban m kite w pale, apre sa pou m pale avè w. Wi, mèt kite m pale. Ban m kite w pale. Apre sa m al lakay mwen. Pale rapid pou m ka pale avè w, baby. Paske m bezwen w anpil la. M ka koupe videyo an tou, wi, si w pa konn sa. Èske w pa konn sa m tou di w li, m ka koupe videyo an tou. Guys, nou tande sa m di nou an. Donk, mwen menm ansanm avèk Mike, m ap koupe tout lyen nou genyen. Ok. L ap koupe tout lyen nou genyen, ok. Fini. Koupe videyo an, vini, m pa la. Vini, baby. N ap wè nan yon lòt videyo, timoun. Ou menm ki te renmen videyo an, kite yon grenn like, kite yon grenn kòmantè. Wi, mèsi. Vini, baby. Men koupe. Voye yon lòt moun al gade l, ok. Vini. E pa mwen.